pale w ap vin radote, e pa ou menm k ap enstwi l? E ou fout ou menm k ap enstwi l anpi w ap fout di m konsa o, e mwen menm k ap enstwi l? Mèd monchè! Mwen lè pou fout bay kay la. Sa k ap fèt menm? Anfòm. Kòman w pase jou? Anfòm, epi ou? Ah, anfòm wi. Sa w ye? Mwen la, ou konnen. M la sèlman m santi m yon ti jan pa alèz. Sa w pa alèz la? Pa alèz. Sa ki te gentan gen la? Apre sa, di mwen kijan manmi ye? Ah, li pa anfòm cheri. Mwen la m debat. Sa w fè? Mwen la m gade sèlman m santi m pa alèz sèlman. Ki moun ki fè w pa alèz la? Oh! Se m di m pa alèz, m pa alèz. Jodi a la mwen mete bèl ti rad. Genlè gon bagay. Ebyen ou pa ta vle m mete l fre pou ou? Non, jan m wè w bèl jodi a la, sa vle di gen kèk sipriz. Ou konnen lè m te rele w la? M te di w m bezwen pou m vini pa wè. Tout bagay, Ou byen sanble yon mafya vre wi. M pa di w anyen non cheri. Bon, ou pa nèg Pòtoprens pou mafya konsa. Pardon? Eksplike m. Mwen ansent. Ou ansent? Bon, di m ansent, Kòman m ansent? Kòman ansent? Kòman ki jan m ansent lan? Kot bagay sa soti? Epi di m non, mari m ye. Non, m pa wè non. M pa ta ka ansent. Nan tout grimas sa m ye la. E mafya k mete m nan sa wi. Mwen menm m pa wè sa mwen menm. Si e pat gwo vant m te gwo vant lè mafya te ale kite m. Sa kote m ta pral avèk sa mwen menm? Hein? Bawon lakou sa kote m ta pral avè l mwen menm? Bawon lakou sa mwen menm. Kafe pou l te, menm kafe l pa t ap ka jete devan lakay mwen non mwen menm. Kote m ta pral avèk sa mwen menm? Hein? Kounye a si mafya pa t ale kite m mwen menm sa, kote m ta pral avè l mwen menm? Kote m ta pral ak grimas sa mwen menm? Humm. M vle pale l di l ap tire, l ap tire, l ap trase yon egzanp, mwen menm k ap trase egzanp lan sou li aprè sa m ale. Krankranne l a yon lwil cho m ale. Kite l pa kite m an repo pou l wè. Bawon lakou a. Ebyen m gen ide pou m mennen w ale la. Epi ti grimas sa, on ti bagay ki pèdi nan ranyon sa se mwen menm nan sa wi. Tèt chaje, gwo fanm tankou w, ou pa ta ki rasis sa. Kalè li pa ka. Tèt chaje mesye. An cheri ann kite pri a pran kèk menm. Sa n ap fè? Non, m deside pou m mennen w lakay la wi. Ebyen, ki lè w deside la paske m ap mennen w lakay la, men m deside la. Ou prale kounya la? Ebyen ann ale non. Jan ou te konnen jan mwen renmen mesye. M kouche nan nwit m pa ka dòmi si tèlman m panse a Wood. Se kote l ap soti la Bondye papa. Li di l ap vini a 8 è m pako wè l. Nèg la fè m sal kòm lòt jou. Bondye. M ta rele l wi. M ap tann li. Konnen e ou bèl t ap pran. M ap retire l nan bagay sa kanmenm yon jou. Sa fè m renmen Wood, li konn fè ti bèf. Lòt jou nèg sa ban m ti bèf mezanmi. Ay, se kote l ap soti Bondye voye l lonj Senyè pou m vin wè mari m demen. Oh. Wood? Wood chéri, mon amour, antre, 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 antre. Cheri men kay la wi. Ou konnen kay la te ka pi bèl vre men ou konn kòman bagay yo ye. Sa menm, sa k pase menm? M la, m poze, m pase sa fè kèk tan m te mennen w la, jodi a m mennen w la. Depi dat m ap rele w pou m vin nan kay sa, ou pa ka janm vin la mesye. Men w konnen kòman bagay yo ye, m pa ta ka annik pran yon kouri, m kwaze avè w la, m annik pran yon kouri vin lakay mwen, w konn kòman bagay yo ye. Jodi a la m resi nan kay la papa, m santi m yon ti jan mare, men m pa konnen. Ou mèt ouvè kò kay se pou ou, e m te mennen w vin la, se kay pou ou ye, fè, bon m pa benyen pale. Epi ti chèn ou wè m benyen? Enben ou konnen, ou konn bagay la. Chita kò w non cheri. Non men m ka chita pou ou, paske ou konn kòman bagay yo ye. M la m poze, men ou menm? Bon, m trè kontan, m trè felisite w paske kay ou vrèman bèl. Wi. E menm pi gran ou bon tou. Wi, sa m ap di w la. So, ou konnen jodi a la. Kòman w ye, kòman w ye? Chita, bebe, chita, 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 chita. M pa konprann ou. Chita, chita, chita. Sa fè kè w kontan konsa? E sou mwen chita, mon amour. Oh, ou twò gwo la, bebe, sa w gen la, cheri? Bebe, sa w gen la? Sa w fè, cheri? Anfòm. Kòman w ye? Cheri, m manke w. Vin viv nan kay la avè m non, bebe. Vin viv nan kay la avè m non, bebe. M ap achte l ba ou, cheri. Vin viv nan kay la avè m non. Ti linèt mwen an, wi. Sa w fè, mon amour? Mwen menm nan. Bebe. Ou wè sa w te fè avè m yè swa a? Lòt jou swa? Se ou sèlman m ap reve. M ap bay manti kounye a. Sa l ap fèt, mon amour? Kòman sa ye, bebe? Byen, byen. Yon bon ti kou nan mwen, cheri. Ban mwen nan. Ok, cheri. Kòman, bebe? Sa tout sòti la. Kòman, cheri? Kòman w ye, bebe? Ti nonm an mwen. Ou konnen non. M manke w. Ou pa lakay la, m ap viv pou kont mwen. M pa gen tan. Bon, ou konnen m poko ka. Menm manje m pa gen tan pou m fè manje. M poko ka vini paske m gen anpil aktivite. Al achte yon pizza pou ou, ou pa grangou? Non, m pa grangou. Poukisa mwen pa vle manje nan? Depi lòt jou m te fin mennen w al bwè krèm nan, aprè sa, tout sa mwen fè w pa vle. Poukisa cheri? Pale avè m bebe. Bon, ou konnen. Ban m ti kras. Fè l pase nan va anvan. Fè l pase nan va, cheri. Fè l pase nan va anvan. Mete l nan bouch mwen. Ah non! Ah non, cheri. Koka gou. Paske w goute ladan l. Byen manmi. Pale pa bouch. E ti linèt la ke m ap pale avè w. Paske m anvi wè w. Jodi a mete m an siksyon fò w flanbe m jodi a. Fò w flanbe m. E sa w ap swiv la? E pou sèl moun m damou konsa wi. Se premye nèg ki fè m voye san m pa fè lanmou avè l. Ebyen kisa w panse? Paske m pa kwè n ap fè, m ap tèlman rete paske m gen anpil aktivite m ap mennen. Ke m pa kwè m ap ka rete tèlman. Paske m. Ou ale menm yon ti lanmou pa fè avè m? Bon, ou konnen pou m ye deja. M konnen sa jodi a, fò m fè yon ti lanmou. M ap mete m sou ritm kayap jodi a, menm se sa. Ou konnen mwen anvi bwè krache w bebe. A sa gentan two ta paske m gon bagay m ap regle la men wè. Je t'aime. Nèg anfòm frè pam, kòman sa ye? Anfòm gras a Dye, depi lè m te rankontre avè w la mwen pa janm wè w ankò, sa k pase? Monchè nou pa janm rankontre vre non, paske m toujou sou lèl la la. M ap mache paske mwen ou konnen mwen m gentan parèt lakay mwen. Mwen pa vin di m ap mache plis. Ok, ok, men m toujou sou lèl la m ap bay pawòl la paske labib di bay pawòl la pa tout lemonn e se devwa nou sa, se sa n ap mache fè, men sa ki te arive menm atravè lakay ou. Monchè, lè w fin pale avè mwen yon te fwa a, epi m soti, m ale lakay mwen. Lè m rive lakay la, m antre tou dousman, m chita sou sofa a. Epi m panse, yon ti dòmi, yon ti kabichèt vle pran m. M te vle dòmi. Epi madanm mwen vin leve, lè l parèt sou mwen, li chouchoute m. Men w sonje m te pale w ke m te kapab al lakay ou e m te kapab fè ti pale avèk madanm nan atravè nonm ki rele Jezi Kris la. Petèt ke se li menm ki te kapab kapab fè m panse ke yon ti pa fasil nan moun epi pou l kapab vin moun li ye a. Monchè, sa pa t rive, lè m rive pou m te di sa vre, li pa t ban m chans pou m te esplike l sa. Paske mwen lakay mwen, lakay mwen di tele. Se rezon ki koz, se rezon ki koz mwen menm fè plis tan m nan lari. Epi tou m gen bagay tou, m gen bagay tou m ap jere deyò a tou. Ou gen bagay m ap jere deyò a, pa bagay nèg ki renmen, gen nèg parèy yo, fanm ki renmen fanm parèy yo. Paske mwen menm pou mwen menm m di sa pa ka fèt. Ou konprann? Se poutèt rezon sa tou lè m rive lakay mwen tou, se dife m pran. Ou konprann? E lè m ap pale sa lakay madanm mwen pa vle tande sa. Men sa k pase menm? Se m wè gon pakèt seri de gason k ap pran gason. M wè gen anpil seri de gason k ap pran gason parèy yo, e fanm k ap pran fanm parèy yo. Pou mwen menm, pou mwen sa pa posib. Sa pa posib paske Dye li menm, Dye kondane gason a gason, Dye kondane fi a fi. Nenpòt fi ki pran yon fi parèy li, ki pran yon sèks menm jan avèk li, Dye kondane sa. Sa vle di Labib pa vle wè bagay sa, Bondye pa vle wè bagay sa. Sof ke se Satan ki kapab antre nan tèt moun nan tou, ki kapab fè moun nan fè aksyon sa yo. Men piske moun nan ap tande pawòl Bondye a, petèt li ka retire tèt li nan sa l ye a. Ebyen oke, pa gen pwoblèm frè pa m. Kòm m toujou sou wout la la a, e lè m rive lakay mwen, m ap eseye pale a madanm mwen pou m wè kisa madanm mwen a di de sa. Epi yon jou m ta envite w, ou ta al lakay ou ta ba l pawòl la tou. Ebyen pa gen pwoblèm mon frè. Dakò frè pam. M ta renmen sa paske m ta renmen pou fwaye a e vrèman jan l ta dwe ye a, pou mari a alèz, pou fi a alèz nan kay la, timoun osi, pou yo kapab alèz. Pa gen pwoblèm, n ap tann sa. Ebyen dakò frè pam. Dakò. Mwen m di nou sa, mwen konnen m te lanmou. So, mwen menm ta renmen jwenn yon ti prèv pa bò lakay ou, m konnen gen fanm nan nèt vre. Sa m ap di w la. Ki prèv ou ta renmen jwenn nan? Bon, kèlkeswa sa w fè a, m vle l. E kòman ou vin la, ou chita, bagay. Ya, ou konn bagay yo, kèlkeswa sa w fè a, m vle l. Kisa w vle la? Sa w vle, sa w fè, m vle l. Non, gade, m pa konnen nan ki prèv ou bezwen. Se yon ti bo, m pa konnen. Men, pa gen pwoblèm non pou fè bo a pou pase m mennaj mwen, m ka fè mennaj mwen ye. Bon, m panse sa vrèman bon pou mwen. An bebe. Kounya ou sa te fè ou jwenn bo a tou? M trè kontan, m trè kontan. Byen kontan? M panse kounya la m gen plis asirans de ou menm. M kontan. M panse semèn k ap vini yo, n ap pran ti soti. Kay se pou ou, ou ka vini lè w vle paske mennaj mwen ou ka vini lè w vle paske kay la e pou ou li ye. Ok, pa gen pwoblèm. M panse semèn k ap vini yo, m ap mennen w al pran ti soti pou mwen, sa m di w. Pou n al relakse nou, pran ti plezi. Men ou pa ban m manti? Ah, ou konnen m pa ka ba w manti. Ou konprann sa m di w la. E, ou konnen, gon bagay m al fè pi devan la, epi m panse ke semèn k ap vini, m ap rele w nan telefòn. Ou pa tèt chaje. Bon, ou fèk vin la, ou pa menm ko vini, ou gentan di ou ale, ou p ap rete. Bon, cheri, konnen m te di w, gon bagay m gen pou m al fè. Trè pwochènman, n ap fè ti sòti a. Pa gen pwoblèm non, dakò. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mwen jwenn moun pa m nan. Men tou, e kwè misye se sou blòf li ye tou non. Tèt chaje. Wi, bon tèlman, tèlman, li tèlman kontan, l al lege telefòn li. Tèt chaje. Lè m jwenn avè l m ap ba l telefòn sa. Mwen m pap ka rete non, m ale. Se nan chanm mwen m al fè yon kouche m dòmi. Sa va cheri, pa renmen kote a ye non. Wi, li pa twò mal non. Paske m pa t konn fè l. Ah, wè mawozo a pa janm fè yon smoothie pou ou? Ah, pou sa li di poko. Ah, wè, fòk li M pa fin alèz paske depi avan m pa t lè m te fin fè rankont lan la, m pa t janm fè l. Pa gen anyen, m te rele w sou telefòn, ou pa jwenn mwen, m te konn telefòn ou. Pa di w lè m t ap pale avè l la, nan fè diskisyon telefòn nan t tonbe depi lè sa telefòn nan pa t mache. Ah, cheri, nan semèn nan, m ap fè w jwenn li, tande bebe. Waw, mèsi bokou. Men sa w vle ladan l, cheri? M bezwen yon ti krèm, men pa twò ti, Men ou ka chwazi sa w vle. Wi, men al chwazi pou mwen kisa w vle. Men m pa konn kisa w renmen. Ou mèt mete yon ti, melanje l avèk yon ti woz. Ok. Babay, Mardi a pa janm fè m kouri. Sè. Lè w fou, w ap soti avè l. Ki fou w ap soti avè l? Epi se sa k fè l toujou nan diskisyon ansanm avè m. Se lè yon lòt nèg vle soti la, ou vle soti. Pa vre? Men jodi sa bebe ou pale.